k make prezans ou jodi a nan Wanament? M te okouran lè koze kanal sa a t ap pale. M te wè gwo konfli diplomatik, gwo konfli denterè, gwo konfli ekonomik antre Ayiti avèk Larepiblik Dominikèn. Jovenel Moïse te fè bak. Men m te rele yonn nan peyizan isi yo ke m konnen, m te mande yo, kòman kesyon kanal la ye? Èske sa kanpe? Yo di m non, y ap travay. M di, a bon? Si n deside kontinye travay, nou menm, ebyen fò m ban nou yon vizit. Ebyen jodi a, se vandredi 27 janvye 2023, se sa? Se sa? Ok. E m te deside vin isi a. Pou m te wè peyizan yo, pou m te pale avèk yo. E answit, pou m te wè dimansyon travay y ap fè an, ki kote yo vle ale avèk travay lan, se pou sa m prezan la a. M prezan e nou pote yon apui moral bay peyizan yo. An menm tan tou, nou pral chita avèk yo pou n konnen ki mòd dapui nou ka pote. Nou pa di nou pral pote bagay sa oubyen lòt bagay, men nou pral chita avèk yo. Nou vin la a nan moman espesyal kote Ayiti tèt anba, kote gouvèneman an ap tiye polisye pou jistifye yon entèvansyon militè anndan peyi a. Gouvèneman an wi. Y ap tiye polisye, lè yo fin tiye polisye yo dezabiye yo, yo mete zam sou vant yo pou jistifye, pou ankouraje yon entèvansyon militè. Sa koz polisye yo leve kanpe, men se pa sèlman polisye yo ki leve kanpe, se tout pèp ayisyen an. E sa k fè m pwofite pandan m isi an pou m di, pa gen chans pou Ariel Henry rete nan tèt peyi an. Pou m di, pa gen chans pou direktè Elbé rete nan tèt polis lan. Depi lè m wè yo chwazi direktè Elbé, teknikman palan m te wè nou pral rive la. Dayè, m te di, pandan plizyè fwa nan laprès, s on movèz desizyon. Lè Ariel Henry kite, se Privè ki chwazi yon direktè polis pou bay peyi an. E men rezilta a. Rezilta a, li nefas pou polisye yo. Malerezman, te gen anpil polisye ki pa t konprann. Ebyen jodi an, nou menm, nou vin pataje pèn sa, doulè sa a, e nou vin pote solidarite nou tou bay fanmi polisye ki mouri yo. E n ap di fanmi sa yo, sa fè pitit yo, kouzen yo, oubyen nenpòt ki ran moun sa yo te nan sosyete a, moun sa yo apateni a yon fanmi. Ebyen, jodi a sitiyasyon an ki rive la a, nou pa ka inyore l. Se sa k fè, m mande pitit Desalin yo, mobilize avèk polisye yo tout kote nou ye nan sou teritwa peyi a. Paske, fò n fini avèk koze Ariel Henry an, yon Ariel Henry k ap pran dikte nan men kominote entènasyonal lan. E m te di, la loi de karma e gon sistèm tou, gon domèn tou ki rele anviwònman sistemik, ki pi fò pase la loi de karma. Otomatikman pèp la kont ou, pèp la mande pou kite pouvwa a, ou kraze peyi an, ekonomi kraze, yo pran dola nou, moun yo pa jwenn sekirite, moun pa ka viv nan kè peyi an, moun pa ka viv nan Latibonit, tout moun ozabwa, grangou, dola monte, yo pa ban nou dola nou. Olye w tande rezon, w ap tiye moun, w ap atake moun. Ebyen, m te di nou pral rive yon lè, menm yon motosiklèt ki frape yon moun nan lari an, l ap voye Ariel Henry ale. E w wè sa k pase la, pa gen moun ki panse sa t ap pase nan peyi a. Se nou ki te prevwa sa ki ta pral rive a. M te di tou depi 5, 6 an, polisye yo m te di yo atansyon. Gwoup moun bandi legal yo, se kounye a m wè videyo sa ap pase sou rezo yo. Yo pral kraze polis lan. Lè bato zam yo rantre, m fè tout sa m konnen pou bato zam sa yo t al nan men lapolis lan. Men y al jwenn moun, y al jwenn moun ki bay tèt yo non bandi legal. Men rezilta a. M kwè pèp ayisyen an nou dwe pran leson de desizyon politik n ap pran nan vi nou, pou fiti nou. Desizyon politik nou pran nan dènye tan sa yo, mete nou kawo. Ebyen jodi an, nou pral relanse mobilizasyon yo. Se kesyon ti pyès lan m t ap gade, men fason m wè l ap dewoule an, imajine w, yo mande yon sitwayen ayisyen ki te konn peye 15 mil goud pou yon paspò, kounye a m tande pou l peye 50 mil goud. Sa vle di, nan tout nivo, y ap fin avèk pèp ayisyen an. E sa k fè, Nou di tout moun yo, prepare yo, avan 7 fevriye, mobilizasyon pral kòmanse anndan peyi an. E nan moman sa m ap mande la a, m ap mande pou tout dirijan yo, e m pral kòmanse fè kout fil yo depi yè swa m kòmanse, pou n fè yon reyinyon, Ariel Henry nan mawon, moun pa konn kote l ye, peyi a p ap dirije, e pou nou tout fè yon fwon komen pou n pran desizyon pou Ayiti. Nou mande lapolis nasyonal apiye nan moman k ap vini yo desizyon politik ke nou pral pran an konsè, de konsè avèk lòt dirijan pou nou dote peyi an yon altènativ, paske jodi a peyi an pa gen swadizan premye minis oubyen prezidan defakto, peyi an pa gen direktè polis, tout nan mawon, èske n ka kite peyi an pou yo? Se sèlman entènasyonal la k ap bay lòd, ò nou menm se sa nou pa vle menm pitit Desalin yo. Mèsi, pandan m vin la nan nòdès peyi an, nan zòn kote peyizan yo ap reyabilite yon kanal, ki vrèman enpòtan pou nou, pou tout peyi an, m pwofite pale avèk lemond, pale avèk peyi an, pou nou di yo, nan kèlke zè, nou pral antre an konsiltasyon avèk tout dirijan pou n dote peyi an yon altènativ. Pèp ayisyen kenbe la pa lage, lè nou wè l fè nwa pèp ayisyen, konnen l pral fè jou, e sa fè m kontan, e nan zòn Maribawo, e m tou e vizite Wanament, m pa pale nan an piblik, m pa mache e pou popilasyon wè nou, nou vin direkteman sou kanal ki yon kanal ki vrèman enpòtan, m wè dominiken yo, yo gen 11 branch yo branche kanal la, epi an Ayiti nou pa gen yonn, se sèl sa, se sèl sa m wè peyizan kòmanse ap travay, e m vin ankouraje yo, m vin pote yon apui moral ba yo. Kisa ou tou mande yo, senatè? Kisa ou tou mande peyizan yo la? Peyizan yo ekspoze sitiyasyon an e yo pa fè demann ofisyèl e mwen menm tou m pa fè yo òf. Men, m pote yon apui moral ba yo e dimanch, m pral chita avèk yo pou m wè ki mòd dapui nou ka pote. Paske peyizan yo, mwen menm, nou pa bezwen prezidan oubyen nenpòt ki, oubyen premye minis oubyen minis pou n pote yon apui ba yon gwoup peyizan. E m kwè sitiyasyon ki la a, tout moun ki ka pote yon apui ba peyizan, il fo ke w pote l, ikonpri mwen menm. Mèsi anpil.